3 zan depi li asasine. Jodi a nou nan mozole e kay ansyen prezidan Jovenel Moïse, kote genyen plizyè òganizasyon, plizyè gwoupman politik, BSAP, ki kouwone kay ansyen prezidan an, anpil delegasyon depatmantal Nòdès, anpil delegasyon nan Nò ki la jodi a, kote yo ap montre ke e santiman yo pou ansyen prezidan Jovenel Moïse, jan nou kapab konstate li, nou kapab wè nan tout bandwòl, tout sa ki ekri se omaj à notre héros, son excellence Monsieur Jovenel Moïse, kote yo mande pou Tribinal Penal Entènasyonal kapab bay ansyen prezidan Jovenel Moïse jistis. La nou kapab wè nou nan lakou kote yo te fè tout dènye seremoni pou prezidan Jovenel Moïse. E nou remèsye espesyalman e 100% dyaspora ki ap batay pou ke prezidan kapab jwenn jistis e espesyalman Ilni Remy, yonn nan fanm k ap batay pou yo kapab chanje e gade ansanm kòman Ayiti e sistèm jistis lan kapab ale vè lavan, piske anpil moun fè kwè ke jiskaprezan, aprè 3 zan, yo kwè nan jistis peyi a, yo kwè, e nou mande lajistis ayisyèn, otorite lokal yo, otorite ki la pou kapab bay jistis, pou yo kapab rann jistis a tout moun ki merite jistis, e pou kapab antre, pou rive nan espas lakay ansyen prezidan Jovenel Moïse, e genyen frè li ki la, e sè li ki la, avèk anpil kriye, jan nou kapab konstate li, e devan pou kapab siyen, epi genyen de senbòl e de zekrito, e 3 zan, twazyèm ane anivèsè lasasine du feu de la présidence e Jovenel Moïse, e nou mande lajistis pou kapab fè tout sa yo konnen pou prezidan an kapab jwenn jistis. E san jistis, nou p ap kapab gen Ayiti nou vle a. E la, nou wè plizyè jèn, plizyè moun ki deja vini poze dè jèb flè, men genyen dè zotorite nan depatman Nò-Ès la nou poko remake, piske nou la depi maten. Nou pa konnen si yo ap vini oubyen si yo p ap vini. Donk, men gen anpil otorite nan depatman Nò-Ès la nou pa ko wè. Espesyalman les sénateurs du département Nord-Est, les sénateurs, les anciens sénateurs du département Nord-Est, les sénateurs du Nord, les anciens députés, e nou pa remake yo nan twazyèm ane anivèsè prezidan, asasina prezidan Jovenel Moïse la. Deja, nou di tout moun ki ap swiv e gade, se konsa lakou espas prezidan Jovenel Moïse la, jan nou di l la, anpil jèb flè deja depoze, anpil bouji pou ki klere e twouve limyè pou prezidan an. Madam, aprè 3 zan, ou kwè ap gen jistis vrèman k ap fèt? Ah, n ap pa doute. Sa vle di, sa, a kisa w atann la, konn, sa atann la? Sirman, jistis la ap vini. Ou kwè avèk Leta ayisyen l ap ka fèt vrèman? Sanl pap koule pou granmesi. Alò, o nivo jistis la, gen anpil pa ki fèt deja, nan ki nivo nou satisfè nan fanmi an? On est très patient et on attend. Mais pour combien de temps, madame? Gen plizyè òdonans soti deja, men. Plizyè arestasyon fèt, men jodi a la ankò, èske nou panse genyen lòt bagay k ap fèt ankò, piske nou remake se yon bagay jwèt k ap fèt pou jistis sa a vrèman. Mèsi.